Et bonjour, et mes frères et sœurs, mes amis, et fanatiques, et Bible, étudier la Bible avec Beckett et tout moun ki toujou swiv nou e sou chanèl YouTube la, lekòl e legliz Beckett. N ap mande w kontinye pataje videyo epi e abòne e gen yon bouton ki ekri e subscribe e peze li pou kapab abòne epi pou kapab toujou swiv e videyo epi e j'aime videyo, sa vle di like yo, pataje yo, share yo avèk yon pwòch, yon zanmi, pou ke levanjil kapab rive pi lwen. Adorab, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi. Seigneur, notre Dieu, notre Sauveur en Jésus-Christ, ou menm ki aksepte, Senyè, te pran lakwa pou nou te kapab gen le sali. E se gras a san ou ki te vèse, nou kapab di jounen jodi a, nou genyen le sali pa la gras atravè san ou ki te koule, e ou te lese Sentespri lòske ou te monte nan syèl ale jwenn Papa ou, pou te kapab dirije e kontwole, pran swen e legliz la. Nou remèt tout bagay nan men w, nou di w mèsi Senyè, e ede nou pou ke Sentespri ou kapab fòme nou, enstwi nou, e nan tout verite pawòl ou. Nou mande w tout gras sa, o non de Jezi. Amèn. E pa bliye nou te genyen yon sijè, nou te kòmanse avè l, e nou t ap etidye ansanm avè w lanmò. E nou te di w ke lanmò se yon tèm e ki lye, e daprè Labib, dans la Bible, e à une idée de séparation. Sa vle di ke ce thème est lié, e dans la Bible, à une idée e de séparation. Nou te di w genyen twa kalite de mò, lanmò fizik, e lanmò fizik e marque la fin e de l'existence terrestre et le retour e du corps à la poussière, alors que l'âme et l'esprit e la kite, se ke e se e retourne vers Dieu ki te ban nou l. E nou te pran des exemples kòm referans, Jenèz 3, 19, Sòm 90, vèsè 3, Lik 23, vèsè 45 a 52. Epi nou te wè avèk ou, nou te pran anpil lòt referans tou, nou te wè avè w lanmò espirityèl. Lanmò espirityèl, e nou te kapab di ke la conséquence de l'entrée du péché e dans le monde. E Women 5, vèsè 12, e lanmò espirityèl tou, e elle décrit la situation de l'homme e séparé de Dieu. E daprè Lamantasyon e 3 vèsè 39, e nou te pale tou de Ezayi, m kwè 59, e twa premye vèsè yo, eskize nou, epi e nou di ke lanmò espirityèl e li pèmèt peche vin renye e nan nou menm, Women 5 vèsè 21. Li vin fè peche vin yon wa nan mond lan, l ap domine e pèmèt akoz de peche tou, anpil krim e vin ap pwodui. Satan, se li ki e papa e peche, sa vle di ke e lachè, li antre nan lachè e pèmèt ke anpil bagay ap fèt e ki nan sans mal. E se sa fè nou te di ke e sous la puissance de la chair et du diable, se ke e le péché, la mort spirituelle li domine, li yo vin wa. E se poukwa nou di ke lòm li menm dwa naître de nouveau. E se poukwa lòm dwa naître de nouveau, sa vle di ke lòm e dwa e rejene. Se ke la régénération nouvelle, se ke une vie nouvelle an Jezi Kris. Nou sonje ke istwa sa a nan Jan 3, e apati de vèsè 3 pou rive vèsè 8, kote Nikodèm avèk Jezi Kris, yo t ap kon konvèse pandan lanwi, epi Efezyen 2, vèsè 4, 9, e se enpòtan lòske ou menm pou li referans yo pou ka konprann, e lanmò, se ke nou di ke se twa tip de mò daprè Labib, lanmò espirityèl, lanmò fizik, e la segonde mò ki è lanmò etènèl. Jodi a nou pral pran la segonde mò. La segonde mò, nou pa gen anyen, nou pa gen anpil bagay nou pral di de li menm, men la segonde mò, se la konsekans du jugement dernier. Se ke la segonde mò oubyen dènye mò a oubyen lanmò etènèl, se la konsekans du jugement dernier, e c'est un état de séparation. Èske nou wè tout mò yo son sòt de separasyon? Lanmò espirityèl se la separasyon de Dye, e nou kapab di li te tanporè, paske lòske espirityèlman nou te separe de Dye, men avèk Jezi Kris ki te pran lakwa, nou te vin jwenn chans nou rekonsilye pou moun ki asèpte Kris kòm sovè pèsonèl. Se ke nenpòt moun ki pran Jezi Kris kòm sovè yo, kòm redanmtè yo, kòm mèt yo, kòm sovè yo, se ke y ap rekonsilye avèk Dye. Alòske lanmò fizik, se la separasyon, e nou kapab di, e se la separasyon, nan yon sans ki mak lafen de legzistans terès de lòm. E lòm retounen nan pousyè kote ke Bondye te pran l. Nou sonje ke Dye te di, mesye dam yo sa dan le jaden d'Eden, e nan la jaden ki te twouve l an Edenn, epi si nou manje fwi a, nou va peche epi nou va mouri. E la, anndan mouri sa yo, te gen lanmò espirityèl. E lè l di nou va retounen dan la tè, nan pousyè kote nou te soti, se sa, se lanmò fizik. E lòske si w rete nan rebelyon avèk Dye, ou pa rejenere, ou pa ne de nouvo, enben ou va konnen lanmò etènèl, ki se la segonde mò pou nou lè kretyen, nou raple konsa, se ke se la konsekans di jijman. E se koz sa, si w pa pran Jezi Kris, ebyen, lòske ou mouri san Jezi Kris, ebyen, ou va konnen yon dezyèm mò fizik. E se si sa va etènèl, e li va yon separasyon etènèl avèk Dye. Li va yon separasyon etènèl avèk Dye. Sa vle di ke yon separasyon etènèl avèk Dye, la segonde mò, se fizikman ou pral soufri dan letan de fe. Dapre Apokalips 14, vèsè 10, 11, epi Apokalips 20, vèsè 11 pou rive vèsè 15. Sa vle di ke il est impératif pou nou menm ki sòm kretyen, pou ke nou rete atache avèk la pawòl de Dye, nou rete soude avèk Dye, e nou rete dan la pawòl de Dye, e tout an lèsan le Sentespri ki nan nou menm depi lò nou te asèpte Kris pou dirije nou, pou enstwi nou, pou fòme nou. E ou menm ki poko asèpte Kris, nou pa pale ou menm ki nan relijyon, paske la relijyon, ki sa l fè? Se la povrete epi li mennen w vè lanfè. E paske relijyon, se pa levanjil relijyon ye. Relijyon, se tout yon mizè l ap fè w pase, men lòske w vin jwenn Kris, ou pa baze sou la relijyon oubyen paran w te ne nan relijyon sa a, se lè w te leve w jwenn li nan relijyon sa a, ou p ap kite l. Non, se pa sa. Labib di ke pou jwenn Kris, pou jwenn Bondye, pou jwenn wayòm Bondye a, il fo ke ou pase pa Jezi Kris. Jezi Kris ki te asèpte pran lakwa, ki te asèpte lamò, ki te asèpte tout soufrans, mepri yo. Se ke, enben, se sèlman pa Jezi Kris pou jwenn le sali, lavi etènèl, le wayòm de Dye. Ebyen, pou pa sibi lamò etènèl, la segonde mò, paske la segonde mò, se yon konsekans jijman dènye. Se ke il sifi ke ou mouri san Jezi Kris, ou va konnen le jijman dènye, e se si ou va separe avèk Letènèl pou letènite, etènèlman. Sa vle di ke, epi ou va ale dan letan de fe, dan la jeyèn di soufrans, c'est ce qu'on appelle l'enfer, e se si, e pa mouri ou pral mouri, oubyen ou pral boule, sa fini, ou va soufri etènèlman. Se sa ke l di, wi. La seconde mort, c'est la conséquence du jugement dernier, c'est un état de séparation éternelle d'avec Dieu dans l'étang de feu. Sa vle di ke se pa mouri w ap mouri, w ap rete soufri etènèlman. Se yon vi ou pral viv, men se yon vi dans la souffrance. Alòske pandan ke nou menm kretyen, nou menm ki an Jezi Kris, ou menm ki an Jezi Kris, n ap mande w rete la, kenbe la, lòske Jezi Kris va vin chèche legliz, legliz inivèsèl, se ke les chrétiens qui seront sauvés, ki va fòme legliz, l'union de l'église universelle, se ke se tous les chrétiens dans le monde, dans tous les pays, dans toutes les nations, toutes langues, toutes races, ki va fòme cette union et l'église universelle, e se sa ke epou fiyanse a vin chèche epouz la. Sa vle di ke nou genyen pou n al marye nou konplètman avèk Jezi Kris e nou va viv etènèlman dans la béatitude et réjouis avec l'Éternel notre Dieu. E se si, lè sa a, kò fizik sa a, nou p ap konnen maladi, paske nou pral gen yon kò, nou pral gen yon kò gloriye, yon kò ki va, yon kò espirityèl, p ap gen soufrans ni maladi, e p ap gen vyeya, p ap gen adilt, ni jèn, ni timoun. Nou tout tan, nou va menm bagay pou nou bay Bondye glwa. Nou kwè ke nou rete la, nou di ke se ke la seconde mort, c'est la conséquence du jugement dernier, et c'est un état de séparation éternelle et avec Dieu dans l'étang de feu, sètadi ke dans la géhenne di souffrance, se nan lanfè. Se ke dènye mò a, e segonn mò a, ke Labib rele l konsa, oubyen lamò etènèl, se yon separasyon l ap ye, e se si se akoz de sa tou, ou menm ou va sibi yon dènye jijman devan Dye. Lè sa a, Jezi Kris p ap avoka, li p ap sovè, men li va yon jij. Ou va sa yo di w, ou va sibi yon jijman e l va kondane w dèske ou pa t pran l. Ou pa t pran l kòm sovè w, ou pa t bay san k te koule a. Lavi l li te bay, li te pase pa lamò pou ou menm. Ou pa t bay sa valè, men ou va konnen yon jijman dènye, se si ou va kondane etènèlman, ou gen pou ale soufri dans l'étang de feu. Nou kwè ke Bondye beni w, Bondye fè w gras. Pa bliye, se toujou sèvitè w, Dorcely Nesly, ke anpil moun rekonèt sou non e Patrick. Pa bliye e abòne avèk nou sou chanèl YouTube sa, Lekòl e Legliz Beckett. Se menm non an ki sou Facebook, se li menm ki sou chanèl YouTube la. E envite yon moun, yon zanmi, yon fanmi, e yon frè e sè abòne avèk chanèl YouTube sa pou ke nou kapab ba w plis sèvis epi preche levanjil, pawòl Bondye plis. E nou kwè ke nou fini avèk tou le twa mò yo, se lamò fizik, lamò espirityèl, epi la seconde mort qui est la mort éternelle. Sa vle di ke nou te di ke lamò fizik, se li te make yon fen nan egzistans terès lòm, epi lòm retounen nan pousyè kote ke Bondye te tire l la, epi lespri a oubyen nanm nan retounen vè Dye. E gen anpil nèg ki di ke nanm e lespri se de bagay diferan. Non, se pa vre. Se ke lespri e lam, li se yon menm bagay. Ou wè ke lespri e lam la, se ke li ini yo de menm nati, yo retounen. Se Bondye ki te bay li, pa kite yon moun ki di w wi, moun ka pran nanm moun. Non, jamè. Pa kite yon moun di w sa. Gen de predikatè de levanjil m tande ki kwè nan bagay sa a. E m regrèt sa. E se sa fè ke m di nou se pou nou abòne sou chanèl sa a, pou nou kapab tande laverite, vrè levanjil, pawòl Bondye a. Bondye beni w, pa bliye, se lamò fizik, lamò espirityèl, e pa bliye lamò espirityèl, se te yon separasyon, nou kapab di tanporè, e lòske lòm te fin peche, epi lè fini, bon, Jezi Kris, nan amou l te vini, li te rekonsilye atravè lamò l. Nenpòt moun ki kwè Li te mouri, nenpòt moun ki kwè, ki aksepte Kris, ebyen, ou konn sa k ap pase, w ap rejwenn rekonsilyasyon ke nou te pèdi avèk Bondye depi dans le jardin d'Éden. Epi, lanmò etènèl oubyen la seconde mort, c'est la séparation éternelle avec Dieu. Sa vle di ke moun sa yo p ap janm moun k ap pral sibi e mò etènèl, se ke dans l'étang de feu ki pral soufri, yo p ap janm rankontre avèk Dye ankò pou letènite. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Seleste Pè, nou beni non w, nou di w mèsi Senyè pou etid pawòl ou, e mèsi pou chak moun ki genyen pou tande pawòl ou, pèmèt ke Senyè nanm yo va beni e yo va reflechi kòman pou yo rete soude nan pawòl ou. E nou kwè ke Bondye va pran swen de ou. Pase yon bòn joune oubyen bòn nwi, sa depan de lè ke ou va tande audio video sa sou chanèl sa, YouTube sa, Lekòl Alex Beckett. Bondye beni w.